Boukante lapawòl. Monsieur le ministre, monsieur le secrétaire d'État, alors les deux secrétaires d'État, secrétaire d'État à la communication et le secrétaire d'État à la sécurité publique, chers journalistes, merci d'être venus. Mwen la pou m anonse de mezi ke nou pran. 1, te gen yon CSPN ki te fèt an prelid a yon lòt CSPN espesyal ki te fèt avèk lasistans du chef de l'État. Radio Mega. Nan ministè lajistis. E nou sot nan yon konsèy de gouvèneman la, m a pral dikte ki mezi ke nou pran. Se de mezi ki rete ke nou pran nan konsèy dè minis sa. Premyè mezi la, tout gouvènman an deside ke konntenè k ap rantre nan peyi a pasi pala avèk dè zefè pèsonèl, y ap gen pou yo resevwa yo sèlman nan pò Pòtoprens lan avèk nan pò Kap Ayisyen. Dezòmè, minis ekonomi ak finans lan, li responsab pou fè aplike mezi sa yo. Dezyèm mezi lan, se ke tout machin tente, machin vit, sa yo rele vit fime a, yo entèdi pou yo woule sou tout teritwa repiblik la apati de samdi 6 mas. Kèlkeswa moun nan yo jwenn k ap woule avèk yon machin vit tente, vit fime, lapolis ap pran mezi ke lalwa prevwa pou sa kont ou. Sèl machin k ap egzante de mezi sa yo, se machin ki gen plak ofisyèl, nouvèl plak ofisyèl la ki gen koulè jòn, se machin kò diplomatik yo, se machin kò konsilè yo. M konnen n ap tann pou nou ta poze m kesyon e machin polis yo. Menm machin polis pa gen dwa, machin lapolis, machin PNH pa gen dwa sikile avèk dè vit tente. Lè lapolis bezwen sikile avèk vit tente, la mete sekirite nan peyi a. Mezi sa a, li konsène premye minis lan tou, ki gen machin prive l. Men premye minis lan, pou l sòti nan machin prive l, vit la ap oblije klè pou tout moun wè figi l. Lè l bezwen mache nan machin vit tente, machin prive l byen antandi, la met sekirite nan peyi a. Li valab tou pou tout minis yo, kèlkeswa minis ou ye a, ou pa gen dwa sikile avèk machin prive w a vit tente ladan l, paske Leta ba w yon machin ki gen plak ofisyèl ladan l k ap otorize w woule avè l. Ministè Enteryè, Ministè de la Defans, Biwo Sekretè Deta a la Sekirite Piblik la, Lapolis Nasyonal, yo responsab pou fè aplike mezi sa yo alalèt. Direktè jenero yo avèk tout lòt direktè, ke w se nan òganis otonòm, ke w nan òganis dekonsantre de Leta, w ap genyen sou responsabilite w pou fè aplike mezi sa yo. Lapolis p ap responsab pou detente vit machin pou ou. W ap genyen pou detente vit machin ou pou kò w. E si lapolis jwenn ou avè l, yon machin vit tente, l ap genyen pou l aplike lalwa kont ou menm. E m ap mande popilasyon an, tanpri, fè yon ti soufri. Nou konnen gen moun ki peye. pou yo tente vit machin yo. Nou konsyan de sa. Men, jan sitiyasyon an ye a, marengwen ap vole, ou pa konn ni mal ni femèl, tanpri, fè yon ti soufri. Paske, pito lakwa al lakay yo, olye lakwa ap mache devan pòt moun serye konsa nan peyi a. Se yon sitiyasyon eksepsyonèl, nou pran de mezi eksepsyonèl. Se pou sa, n ap mande pou n fè yon ti soufri, paske se yon mezi tanporè, an atandan ke nou mete lòd avèk serenite nan peyi Dayiti. Mèsi anpil. Vwala, sa se deklarasyon Premye Minis Joseph Jouthe sou kesyon machin ki tente yo. Ban m reprann ankò sa misye di a. Ban m reprann ankò sa misye di. Misye di ke genyen 2 kalite machin sèlman k gen dwa tente. Je reprends. Gen 2 kalite machin sèlman k gen dwa tente. Ofisyèl ki gen nouvèl plak la, plak jòn nan, nou wè plak jòn nan, ki gen nan do machin ofisyèl yo, sa vle di machin ofisyèl yo kounye a afè plak ble, yo pa gen sa ankò ditou. E machin kò diplomatik oubyen kò konsilè. Menm machin sèvis de leta, SE, pa gen dwa tente. M ap reprann ankò. E wè la, m pral mande popilasyon an pou yo fè de bagay ekstraòdinè. Boukante lapawòl. Premye minis lan di, e m ap site, Genyen 2 kalite machin sèlman ki gen dwa tente. Machin ofisyèl, plak jòn, machin kò konsilè e kò diplomatik. Machin SE, plak SE, sèvis de leta, pa gen dwa tente. Machin lapolis pa gen dwa tente. Okenn moun sou teritwa nasyonal lan, jiska nouvèl lòd, pa gen dwa mache avèk machin li tente. Vit la pa sipoze nwa. Machin nan ap mache, fò lemonn, tout moun ka wè kiyès k anndan machin nan. C'est une décision prise par le gouvernement. Sa vle di kisa jodi a? Mwen konstate lapolis lan pa ka mennen de operasyon pou ale rantre nan Vilaj de Dye oubyen Gran Ravin, 2 gwo aks kote ke kidnaping fèt anpil, woule anpil. Eske lè Leta pran desizyon sa a pou vit machin detente, tout machin nèt detente, èske se pou yo ka wè moun k anndan machin, kidnapè yo? Paske m pral klè avè w, kidnaping, tantativ kidnaping swivi de asasina ki fèt sou doktè a dimanch lan, menm si nèg sa yo ta apye, yo t ap toujou fè sa yo fè a wi. Menm si yo te apye yo t ap fè l. Paske nèg yo pran ant 3 a 5 minit pou yo mennen operasyon yo au vu et au su de tout le monde. Et le constat est si clair, ou remake genyen on sitwayen kèlke pa k voye on wòch. Gade sa pou wè, w ap wè enpak wòch la atè a. Au vu et au su de tout le monde, kòmsi gen de moun se kouri yo kouri. Sa vle di kisa? Jan l ye la a, Kidnaping ka fèt nan machin ki pa tente tou wi. Se kapasite pou lapolis, se yon mezi, on n'a aucun problème avec mezi sa ke yo pran. Boukante lapawòl. Men, sa pa pral anpeche ke nèg yo toujou fè mouvman yo a. Paske se pa yon pwoblèm, se pa yon pwoblèm wè. Dayè, nou wè yo. Nou wè machin nan k brale. Nou wè yo ak gwo zam nan men yo ap pran moun met nan machin ale. E yo gen yon avantaj sou ou, se ke yo menm gen kapasite pou yo konnen nan ki zòn lapolis ye, men kote lapolis ye, men kote l pa ye. Kounye a la, ann klè a tout moun. Kidnaping nan pran yon lòt nivo kounye a. Paske le constat c'est que se popilasyon an ki deside li menm li di jodi a, nou pral jere sa. Nou wè sa k pase jodi a nan Avenue Christophe. Moun yo gen lè finalman deside yo di gen de bagay ki p ap fèt ankò. Premye minis lan bay jiska samdi pou tout moun ki gen machin ki tente pou yo detente yo. Misye bay jiska samdi. Kestyon kidnaping nan tèlman deranje anpil moun, li deranje sosyete a e peyi an, li kreye panik. Mwen menm pèsonèlman, m klè sou kesyon sa a m pral di w la la. Nenpòt machin vit tente, mwen kwaze nan liy mwen, monchè, n ap kanpe l wi. E m mande pou tout moun nèt fè sa. Nan zòn bò lakay ou, kèlkeswa kote w ye. E si gen yon nèg, gwoup de moun, yon kategori de moun nan sosyete w santi kèlkepa k ap bay, k ap eseye bay jarèt pou sitiyasyon sa a kanpe, se chofè moto yo. Ki gen yon kapasite, yo gen yon fasilite de sikilasyon pou yo gentan rive nan yon evènman rapid. M sonje Mario Andresol te fè bim. Jodi a, bim nan tounen yon sèvis de yon konpayi de sekirite. Piske m wè bim nan se de moun k an detachman. Pi fò nèg gen bim dèyè yo. Men bim nan e pa pou sa Mario Andresol te mete l la. Brigad dentèvansyon motorize. Sa vle di se de gwoup nèg ki sou moto pap pap nèg sa yo gentan ka gentan fè de mouvman. Jodi a kot bim nan? Yo pran yo, nèg lapolis lan separe yo. Lapolis lan separe yo.